Atansyon! God have mercy upon us. Ou frape? Frape? Nan kisa w frape la? Mwen frape jan w bay dlo. Jan w pa bay dlo la ou frape. Ou wè l anndan, ou wè moun anndan. Mwen oblije desann. M pa vin fè moun yo kouri la non. Bagay la pral grav wi. Bon kout dlo. Ay, depi maten la m poko janm pran anyen. Depi maten la m poko janm pran anyen. M gentan konnen kòm m pral manje a la gen de nèg la, nèg sa yo tèlman visye kòm m pral manje a se lè sa nèg sa yo pral parèt m ap fè yo kite vin jodi a. Tande byen wi peyi a. M ap fè nèg sa yo kite vin jodi a. M ap wè. Ay, sa bon wi. Kote, bon, a kilè m ap konn mwen? Ay, ban m fon ti rale m. M gentan konn nèg sa yo se visye nèg sa yo ye. Ki moun sa? Ban m manje toujou. Manje a bon. Ya bon wi. Se sa yo. Se sa pou vin la, restoran, restoran la. Sa pou vin pa. Kijan? W ap bay tèt ou manti. Nou pral rele anmwey. Ey! Ou pa di anyen. Nou rive kay vwazen an, kounye a ou pa di anyen menm. Ey, e vre, li toujou konn fè manje lakay li wi menn. Wè jodi dimanch sa, fòk nou jwenn manje kay misye. E vre, misye pa janm pa fè manje lakay li. Ban m di w yon bagay, men ou konnen misye, avan yè m vin la ansanm avè w, ou manje tout manje w. Veye w ansanm avè m. Oh oh! Ou wè w pi piti, w ap bat pou pi plis bagay, veye w. Ok, pa gen pwoblèm. Gon lòt bagay ankò. Ann rive, ann rive, ann rive. Li genlè pa la. W ap bay tèt ou manti. Men yo. Men visye sa yo rive sou mwen. Men dlo la, m pral mete nèg sa yo poko janm. Men dlo, mwen manje atè. Nou pral rele anmwey. Mwen manje atè. Men dlo, sa e dlo piman, sa e dlo sèl. M pral fè nèg sa yo rete visye. E, men sa n ap fè. Kounye la ou konnen ke nou rive. Kounye la, al gade pou wè, pa misye anndan. Fè ti frape. Li anndan vre. Vwazen. Li ap manje, li pa pale. Misye ap manje. E konsa, ou sonje avwe, konsa li te fè nou. Li pa pale. Pèp ayisyen nou pral kriye. Sa w gen la? Frape. Frape? Nan kisa w frape la? Nan bòt la. Mwen frape jan w bay dlo. Jan w pa bay dlo la ou frape. Ou wè l anndan? Ou wè moun nan anndan? Mwen oblije desann. Yo bay dlo bonè tou papa. Nou pral manje tè wi. Yon kout dlo. Gen yon kout dlo te pran talè a. Papa m nan gon ti gou sèl. Vwazen an, vwazen an fè sa wi. Ou pa te dèyè l non. Mwen ta fè w kite. Ban sa. Kèt vwazen an genlè prepare pou nou jodi a nou pa.